Hey! Ou bezwen yon refij, pa vre? Ou gen lontan, ou gen dèzane depi w ap chèche yon refij. W al chèche l toupatou ke w poko janm ka twouve l. Yon refij kote w kapab asire w nan li. Yon refij kote w kapab pa gen dout de li. Yon refij kote w kapab santi w konfòtab. Ebyen, mes bien-aimés, men sa la parole de Dieu dit nan Matye 11, vèsè 28, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Lè w gen refij sa, lè w repoze anba manto de gras sa, ou santi w byen gade. Ke Bondye beni w, ou pap regrèt fè chwa sa zanmi m.